Ou di pouvwa pa gen opozisyon. Ditou, ditou, pa gen. Montana pa opozisyon avè l. Lè w an opozisyon yon bagay, avèk yon pouvwa, se lè w gen yon fòs. Ou pa gen fòs, ou pa ka fè manifestasyon. Moun sa yo pa ka mete 20 moun nan lari a. Ou pa gen fòs zam nan men w. Ou pa gen blan avè w. Tandiske konbyen fwa moun Montana sa yo, Magalie Comodini, konn al di yo al nan rankont avèk blan, se kèk ti blan, ti zanblan, e pa gwo blan. Èske w konprann sa? Yo pa gen gwo blan yo ansanm avè yo vre. Kominote entènasyonal. Ariel gen gwo blan. Bon, e pa mwen pou di peyi a konnen ke pèp la avè nou, blan avè nou, ou konprann, tout moun ansanm avèk nou. Gade byen pou wè. Èske w wè gen yon moun ki kapab fè manifestasyon la? Kòm m wè moun, ebyen si yon moun bezwen fè manifestasyon, nou men nou bay lòd, moun nan mèt fè manifestasyon sou rezo sosyo, sou Facebook, sou YouTube. Yo mèt fè manifestasyon sou, depi manifestasyon e pa nan lari a li ye. Se sou YouTube m tande yo pa vle wè. Ki pwoblèm li gen si l nan lari a? Non, men, tande sa m ap di w la. Se sou Facebook m tande yo pa vle wè PM Ariel Henry. Se sou rezo sosyo wi. Se ke nou menm, pèp la vle wè PM Ariel Henry. Pèp la avè PM la. Yo ka di w fè yon ti manifestasyon pou montre ke yo avè l tou. A PM nan. Bon, pandan w di sa la, trè byento nou gen ide sa, nou menm etanke patizan pouvwa, nou gen pou nou fè yon mani, ou konn sa fè nou pa fè manifestasyon an deja, pou nou demontre ke ki valè moun PM lan gen avèk li, se paske nou wè pa gen moun k ap fè manifestasyon kont, poukisa fè nou pral fè manifestasyon pou? Se ke tout moun wè k pa fè manifestasyon, tout moun ansanm avèk nou, ansanm avèk nou. Sa vle di nou trè konfòtab nan moman n ap pale la. Fò m di w pouvwa tèlman trè konfòtab la, wè, se sa k fè m di w, pinga moun ap enmède PM lan pou ap fè l monte avyon pou granmesi. Kounya l te gen dwa fè aksidan avyon menm jan avè moun Jamayik yo ki te fè PM lan al fè 3 jou, ou konprann? Paske moun lan laj li ye la fò l oblije si l ap vwayaje pou yon bagay serye. Pa egzanp la, l al regle yon zafè finans o nivo de finans. Wi. Yon pak finansye pa rapò an Frans la, pa rapò avèk kòmsi m ta di w pou sove peyi a nan sa l ye pa rapò a mizè ki genyen la, pou gade si y a jwenn lajan pou prete, pou ban nou bon bourad pou oblije mache gouvènman pou eleksyon òganize. Èske sa.